Men m sot anndan m vin chita la. M pap ka ret chita la konsa non. Paske Steve fò m jwenn Steve pou m di l sa. E non, kòve a gitan gen 30 moun, fò m chèche ret yon chodyè, chodyè m nan twò piti. Sa vle di, m pral kay makomè m pou m wè si m jwenn yon chodyè pi piti. Petèt m ka kwaze a Steve, oubyen m tou pase lakay Steve la, m tou envite l pou la mezanmi. M pap ka ret chita. Bon mezanmi depi maten Wang pati li pran lari ni di l pa di m kote l ale, ni esplike l pa esplike m kote l ale, l fè jounen an nan lari a. Bon jwòm nan m pa santi m ka sot nan lari a menm pou m al wè kote l ye non. Depi maten yon moun, yon timoun sòti l pran lari a, wa di kòmsi lari a e mèt lari a l ye li menm. Pa janm sòti kòmsi, ou pa janm antre kòmsi e nan lari a kay li ye. Oh, sa va Steve? Ay, kòman w ye menm? M la, w konnen. M te bezwen w pitit, se nan yon konbit m genyen m t ap envite w ladan l. M te byen bezwen w, wi. Kilè sa, kilè l ap fèt la? Bon, konbit la se demen si Dye vle, paske m t ap chèche w tout kote m pa ka jwenn ou. Demen si Dye vle konsa menm ou di m sa? A men ou konnen m t ap chèche w, m al lakay ou, yo di m ou pa la. Jodi a m resi kwaze avè w. Men lè konbit la tou rive. A telefòn mwen gate. Pa gen pwoblèm. Men gon moun ki te envite m nan konbit nan. Men konbit la demen si Dye vle li ye. M ap oblije bloke moun nan paske li pa sou mwen, m pa ka pa ale. Men moun nan te gentan envite m anvan ou menm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Poukisa ou pa janm sa depi m dat? Ah bon m al lakay ou m pa wè w menm. Kisa w panse, kisa w panse m te ka fè apre sa? Bon, ta rele m monchè. M di w telefòn mwen gate. Pa gen pwoblèm, m ap tann. Mesye, pa gen pwoblèm. Se kiyès? Se Rodeline. Ah ok. Oh, antre non madanm. Kòman w ye la? Ou konnen m la pitit. Sa w ye menm? Ou konnen madanm. M pa janm wè w menm. Ah ou konnen m la, sòti a pa fasil akoz di gason sa sòti a pa fasil. Ay men sa ye, depi w gen pitit ou pa ka nan mache non. Fò w rete pran tan pou w okipe timoun nan. Ouf, an palan de sa pitit, ou pa wè m nan lari a mwen? Mwen menm madanm, je m pa janm gen wè sou moun konsa non, m pa konn konbyen semèn m gen m pa janm wè mesye sa. Mezanmi depi maten, depi maten m poko leve nan kabann, nèg sa leve. Travay lay travay? Se travay m ta di w, m ta di w e nan travay la ale, m ta di w se pa nan travay la ale. Depi maten pran lari m di w, mache fè va e vyen nan lari a. Tèt chaje madanm. M pa konn sa m te fè a ti gason. Ann kite pou yal pran manti. Ou pa konnen tifi vwazen an ki anba a. Tifi Majori a? Li menm pitit. Hey pitit! Tifi sa se zak lap fè. An verite mwen menm, wè pa pitit mwen, sa ba mwen kè tounen. Tifi sa ankò wi. Li tounen fè lòt bagay ankò. Tifi sa chak jou konn yon bagay de li menm. Chak jou moun konn yon bagay de li menm. Kote w wè l ye la, se son nèg kounya lap chèche nan chèche nèg sou Facebook chèche chèche. Li jwenn ak dan grann li, dan grann li sa ye. Paske kounya lè li ba nèg la kondisyon, kounya li a nèg la renmen, li ba nèg la kondisyon pou nèg la vin jwenn li. Lè li rive pitit son koukou! Li bal kondisyon, m pa konprann jan Li a nèg la yo gentan renmen sou Facebook, yo renmen sou Facebook, kounya li menm li bezwen rekonèt nèg la, kounya li fè nèg la vini, li kounya li ba nèg la adrès, ba nèg. Se Melissa. Wi, antre non madanm. Antre non Melou. Ok. Mezanmi! Hey, fè m sezi pitit. Chak tan de tifi sa. Bonswa pitit, kontan m vin la pitit. Vin non madanm, pou dat m pa wè w, ou pa pase kote m menm. A pitit, konnen m gen de twa moun k ap sekle mwen nan jaden an, m pase kote w la pou pote m chodyè, m al fè manje pou moun yo. Ah, ok, ok. Pitit. Sèl moun k lakay la, m pa gen lòt moun lakay. Anben ok madanm, pa gen pwoblèm non madanm, pa gen pwoblèm. Si maten m ap lonmen non w sou non la, m ap pale de ou pitit, kòmsi e vini ou ta pral vini la. Ok, wè, m la pitit. Pa gen pwoblèm madanm, a ou konnen. M ap vini cheri, m ap vini. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi pitit, m pa rete non. Pa gen pwoblèm madanm, pa gen pwoblèm, de youn e de lòt, konnen kòman bagay la ye. Hey, makomè. Se chodyè a m te vin prete nan men w. Oh shit! Sa makomè ap di la? Ou vin mande prete chodyè kòmè, se ba w demajori depi lè w antre la ou nèk fin salye m se demajori w ap pale. Anben makomè, m vini m ap ba w ti blag la makomè men. Non, ou pa t vin mande m prete chodyè, ou vin ban m blag. Ou pa t vin mande m prete chodyè. Paske depi lè w parèt la makomè w ap ban m blag demajori, de tifi majori kounya ou di se chodyè w te vin mande prete. Moun ki vin mande prete chodyè, Melissa vin mande prete chodyè. Demen si Dye vle m gon konbit lakay mwen m ap fè nan jaden an makomè. Anben kòmè depi wap fè yon bagay fò enterese te li ou te mandem chodyè a anvan lè w te antre la ou pat vin mande kote chodyè w men e blag ou te vin bay kòmè. Anben de tout fason kòmè m pa pral fè anpil tan chita la non m prale pou m ale yon lòt kote pou m wè si m ap jwenn yon chodyè m si m ap sa. Ou touye moun kòmè. Mezanmi. Kounya dat wap bra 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 la ansanm avèk moun ou blag ou blag. Djama ou pa bezwen banm ankò makomè. Hey pitit ou pa anba fèm wi ou menm. Epa chante te vin mande prete mezanmi oh blag majorite male male majorite mezanmi. Hey mezanmi Rodeline fèm ri mezanmi ah kounya tout dat Rodeline vin la lap brabra ansanm avèk mwen blag li blag li blag li blag li blag e chodyè li te vin mande prete eh epa chodyè Rodeline te vin mande prete an l parèt li blag ansanm avèk mwen li rive de tifi majori li kòmanse de pye to tèt lap esplikem de tifi majori sa kounya Rodeline e chodyè li te vin mande prete epa chodyè li te vin mande prete tripotay li te vin fè ou di pa nan chodyè li te vin mande. Mezanmi, an verite, m poko janm sezi konsa. Gad yon sezisman. M al prete chodyè a tout espre lakay m lakay fi a mezanmi. Melissa te vin prete chodyè. Ou vin mande prete yon bagay, w ap mande prete bagay la anvan w bay tripotay ou a, si tripotay la twòp pou ou, mande prete bagay la anvan, lè fini, Wa bay blag, bay anba pye w, wa bay blag, ou konnen ou gen espwa pou jwenn bagay la. Melissa te vin mande prete chodyè, kounya l pa ka jwenn chodyè. La m rive, m ap radote nan radote, men ti dam nan pa rete pran chodyè a. Kounya demen si Dye vle, e pandan m ap vin chèche yon chodyè prete m jwenn yon lòt moun m envite l nan kò m. Kounya mwen menm sa m pral di moun nan, kòman m pral di, sa m pral fè? Bon, de tout fason, m p ap kite konbit la kraze nan men m non. Paske ou ka jwenn moun yo jodi a, demen si Dye vle ou pa jwenn yo. Tout moun gen aktivite pèsonèl yo pou yo fè. Mwen sa m pral fè? M ap kwit yon premye chodyè mayonnen, m ap kase de twa branch fèy, m ap vide y sou li. Apre sa, m ap rekwit yon lòt chodyè. Se sa m ap oblije fè sa, paske èske m ka kite konbit la gate nan men m? M p ap ka kite l gate mezanmi. Sa fè w pa sipoze ap radote sou moun. Gen pou wè paske m ap lonmen non tifi a, sa k fè dam nan vini. Afè nan foure bouch nan afè moun bon, m kite sa. M pa ka bwè non, m remèt boutèy la.